Yon gran salitasyon avèk tout moun ki pral gad videyo sa. M ap di w byenveni chanèl SPK Info a. Chak ane nan mond lan, selon anpil peyi, 14 fevriye se fèt tout moun ki damou, se fèt lanmou ak Sen Valanten. Poukisa yo di 14 fevriye se fèt Sen Valanten? E poukisa yo di li se fèt lanmou? Mwen pral esplike nou de A a Z poukisa fèt sa se 14 fevriye li fete, e an menm tan poukisa li fè referans ak lanmou. Epi poukisa yo site non Sen Valanten. M ap mande w pou gad videyo a jiska lafen pou w ka konn plis detay, paske videyo sa vrèman enteresan. Enstale w byen pou al dekouvri bèl istwa sa ansanm avè m. An nou ale nan ansyen tan, epòk relijyon krisyanis lan t ap kreye, epòk ke Women yo potko konvèti. Te gen yon anperè women ke yo te rele Klod 2, ki te vrèman rayi moun ki fè pati relijyon krisyanis lan. Li te menm vle entèdi maryaj. Yon fason pou l te ka jwenn plis gason nan lame l la, pou l te ka voye yo al batay. Paske, si tout fwa yon gason an koup e li menm arive marye, fòk li gen tan pou fanmi l. Gen de bagay li p ap ka fè, fòk li bay fanmi l tan. Se sa k fè, anperè a te vle stope bagay sa yo yon fason pou gason yo pa t marye. E pou yo te ka konsantre yo ak gè ki pral vini yo. Nan menm epòk sa, kote anperè a te entèdi pou pèsonn pa t marye an, li te vin tande gen yon prèt nan legliz katolik nan vil Tèni, nan Itali, k ap marye moun. Ki pa t mache sou prensip li an, ki te kontinye ap marye moun. Prèt sa, se li menm ki te rele Valanten an. San anperè a pa t pran tan, li te voye mare l pou l te ka stope tout aktivite li yo. Valanten pa t aksepte, li te refize soumèt ak sa anperè a t ap di l la. Kòm Valanten pa t vle obeyi anperè a, anperè a te menm vin fache, li te menm arive met Valanten nan prizon. Lè Valanten rive nan prizon an, li ta pral rankontre yon dam nan prizon an ki rele Jilya. E se yon avèg de nesans. Pandan Valanten nan prizon an, li te vin tonbe damou Jilya. E yo te kòmanse fè bèl ti womans nan prizon an. Jilya te menm rive mande Valanten pou l esplike l kijan mond lan ye. Paske, jan m te di nou an, li fèt tou avèg, li pa gen yon ide vrèman pou l konn kijan mond lan fèt. Li sèlman tande pale de sa, li pa gen vrèman yon ide pou l konn kijan mond lan ye. Valanten pa t pran tan pou l te esplike l kijan mond lan ye, tout sa ki nan mond lan, kijan bagay yo ye, epi kijan mond lan ap fonksyone. Selon kèk temwen ki te nan espas kote yo te ye a, yo di yo te remake yon gran limyè ki te fèt nan andwa kote yo te ye an. Aprè kèk segond, limyè a disparèt, Julia vin wè nòmalman. Li te vrèman kontan ak Valentin akoz Valentin te esplike l kijan mond lan ye, se konsa li wè l egzakteman. Lè moun yo vin wè bèl vi Valentin ap mennen nan prizon avèk Julia, anpil nan yo te kouri al di Anperè Claude sa Valentin ap mennen nan prizon an. Anperè a te tèlman fache jou sa, olye anperè a te retire Valentin nan prizon an, li te fè dekapite l nan dat 14 fevriye 269. Apre Valentin fin mouri, Julia avèk fanmi l pa t ezite pote anpil flè pou yo te ka mete nan espas kote Valentin te antere a. Apre kèlke tan, nouvèl sa te vin gaye nan mond lan de bouch an bouch, jiskaske majorite peyi ki fè pati de mond lan vin aprann de istwa sa, e aprann de aksyon anperè a te fè a. Plizyè ane pase, apre gwo aksyon sa te fèt lan, nan ane 465, Gen yon pap ke yo te rele Pap Jelas Premye ki te deside fè moun yo fete plizyè Valanten. E nan tout Valanten sa yo, sa m sot pale nou de li an yo te fete l tou. Pou sa te vin posib, pap la te anile yon gran fèt payen yo te konn òganize alepòk ki te konn fèt 13 jiska 15 fevriye. Nan okazyon pou l te fete 14 fevriye pou l te kapab fete Valanten yo. Paske te gen plizyè Valanten ki te mouri, yo te deside fete tout menm jou sa. Aprè plizyè ane, avan fèt sa vin gen konsèp li gen jounen jodi an, nan ane 1496, gen yon pap ki te rele Pap Aleksann 6, li ta pral di ke Valanten m sot esplike nou istwa li an, se li menm ki patwon lanmou, paske li te aksepte pèdi lavi l jis li te vle marye moun, li pa t vle obeyi anba lòd anperè a, li te prefere pèdi lavi l. Aprè pap la te fin fè gwo deklarasyon sa, Li te mande a tout moun lè y ap fete fèt Sen Valanten yo, fòk yo moutre anpil lanmou akoz gen moun ki te fè yon gwo sakrifis. Nan epòk sa pou yo te kab fè referans egzakteman avèk Valanten m sot esplike nou istwa l la. Se youn nan rezon ki ta pral ajoute sou dat 14 fevriye an. Non sèlman pou yo te ka fete fèt Sen Valanten, an menm tan pou yo te ka moutre anpil lanmou nan jou sa. E sa fè nan dat 14 fevriye yo, toujou gen echanj kado ki fèt. An diznevyèm syèk, Ameriken yo ta pral vin rann fèt sa komèsyal. Lè yo te kòmanse vann anpil ti kat pou moun ki renmen yo avèk anpil chokola. Depi lè sa, dat 14 fevriye a tou rete yon dat senbolik. Depi jou sa rive tout moun konnen ke n ap fete lanmou, n ap fete Sen Valanten, nou pral pataje chokola. Jou 14 fevriye a, ki se jou Sen Valanten, yo konsidere l nan plizyè peyi kòm fèt lanmou. Moun ki renmen yo pwofite jou sa pou yo fè echanj bèl ti mo avèk kado kòm prèv damou. Yo pataje osi bèl woz wouj ki se anblèm pasyon. Kounye a, mwen kwè nou tande istwa nòmal. Nou konnen egzakteman poukisa se nan dat 14 fevriye moun yo fete Sen Valanten e poukisa se nan dat 14 fevriye moun yo fete lanmou. M ap di mèsi a ou menm ki rive nan fen videyo a. Si videyo sa te enterese w, pa ezite ba l on like epi abone ak chanèl la pou w ka ankouraje travay la.